Mesye dam lasosyete, m ap di nou tout salut, wi. Non pa m se Tonton Bicha, nou konn non sa deja. E lèmisyon sa w ap swiv la, i rele Bicha Show. Bicha Show, ou konnen, se yon lèmisyon ki a karaktè sosyal, tout sa ki fè zen nan sosyete a, nou debat li, ou konprann, pou kapab di mo pa w, pou kapab konnen kiyès ki gen rezon, kiyès ki gen tò. Enben, e depi semèn ki te pase a, nou konnen, gon gwès konbrit ki te pete ant yon pastè, ke m pa chwazi lonmen non an, ansanm ak yon lòt dyak nan legliz la ki rele Frè Bèten. Se yon kèksyon de pizza, pastè a di ke Frè Bèten, on dirè ke li ta gon relyasyon ake madanm ay. Donk, èske nou ka imajine kiyès ke m pote ba nou? Paske nou te wè lòt pastè a deja kon lòt frè, en, nan West Palm Beach, enben, m ap prezante nou, medam e mesye, moun yo di ke eskandal la te pete sou li a, m ap pale de Frè Bèten. Frè Bèten, m ap di w byenvini nan lèmisyon Bicha Show. Donk, nou ka wè Frè Bèten, se yon moun ki trè trè jèn, e se yon chèlbè tou. E se yon moun ki cool, ki poze. Men m ap kite dabò, se Frè Bèten ki pale nou de li menm. Frè Bèten, se kiyès ou ye? Mèsi Bicha pou envitasyon an. Mwen se Frè Bèten, mwen fèt nan lakou Leyogàn, nan yon lokalite anndan Leyogàn. Mwen t al nan preskolè men Leyogàn, men sepandan, pandan pou m te pou segondè mwen, m te oblije antre Pòtoprens, m te kòmanse nan lise Fimen. Men fò m ka di w tou, Bicha, dam sa ki, ke pastè a te kòmanse, te pete eskonbrit la ansanm avè l la, se yon dam ki leve ansanm avè m nan Leyogàn. Nou leve ansanm, nou te fè preskolè ansanm. Apre sa, mwen menm, mwen te vin rantre Pòtoprens pou m ale nan segondè. Men kòm paran m te deja Ozetazini, yo te vin fè demach avèk yon mesye ki Pòdepè. Se mesye sa konn abitye planifye afè kanntè pou voye moun Miami. Donk, ou konnen. Bon, mwen, e pastè a pale de afè kanntè, sesi, sela, men m pa gen pwoblèm, se kanntè, dayè, gade m jodi a, wi, se nan kanntè m te pati, m t al Etazini. E li pale tou de madanm ay tou ki te pran kanntè tou, an palan de sè a, ki te pran kanntè tou. E ou te konn sè a depi Ayiti? Wi, depi Leyogàn. Nou leve tou piti, tou piti Leyogàn. Granpè m te, kòmsi m te ka di w ki ret anlè, madanm nan te ret anba li menm. Anviwon 3, 4 blòk de zòn kote. Ok. E ou Nou te konn fè lago kache ansanm, jwe fanal. Tout bagay sa. Son moun ke w konnen. Bon, e m konnen ke ou se dyak, ou ye? Bon, fò m di w, Bicha, mwen, lè m pati, m vin al Etazini, m te antre nan, mwen te nan tewoloji ansanm avèk pastè a. Men lè m rive nan Men ke nou p ap nonmen non pastè a. Nou p ap nonmen non pastè a. Bon, m pa kwè l nesesè tou. Ou konprann? Donk, lè m rive nan twazyèm ane, m te vin gen lòt obligasyon. Bon, m te vin marye. So, m te oblije gen vin obligasyon familyal te pèmèt m oblije kite. Sa vle di, lè l di ou te fè lekòl teyoloji a ke la, se pa manti ke l fè? Non, l pa bay manti, l pa bay manti. Men se youn nan bagay ki te deranje m tou, Tonton Bicha, fò m ka di w sa. Paske nan dezyèm ane teyoloji, gen youn nan bagay ke yo ansenye nou, se afè etik, sitou nan afè pastoral. So, se youn nan bagay ki te deranje m lè m ap gade mesye a k ap lanse dè pwopo endesan, dè mo grivwa alandwa de madanm ni, yon moun ke l ta sipoze pwoteje. E menm si se yon moun k ap travay anndan lakay ou, Bicha, ou sipoze pwoteje l. Wi, paske gen lwa ki pwoteje moun nan zafè dwa di travay nan tout peyi sou latè. Definitivman, definitivman. Gon jan pou pale ak moun. Definitivman, definitivman. Men èske w dakò tou te gen kolè tou? Te gen gwo kout kòlè tou? Non, men fò aprann kontwole kolè w. Pa bliye sa avèk madanm ni. Yo aprann nou sa nan lekòl teyoloji an. Yo aprann nou sa depi nan dezyèm ane. Kontwole emosyon nou. Kontwole emosyon nou, kontwole kolè nou, sitou pou n pa fè mal. Dayè, se pa anyen mal ki t ap pase, Bicha. Ok, men èske w ka di nou egzakteman pou tout moun k ap gade sou Facebook, sou YouTube e sou Twitter, ki pwoblèm ki pase, de kisa ke pastè a akize w? Èske w ka di tout moun k ap gade w yo? Bicha, fò m eksplike w istwa kòman l ye. Madan pastè a te gen yon ti pwoblèm nan senti. Nan jeneral, madanm nan t ap eksplike m, ou konnen m te nan dyak, m te konn nan koral ansanm ak madanm nan. Madanm te gen yon pwoblèm nan senti, m te konn pale avè l anpil, li eksplike m li gen yon pwoblèm nan senti. Men menm youn nan espesyalite m depi nan gran, dayè se yon bagay ki rasyal. Gran papa m, gran manman m, pase sou papa m jiska mwen menm, menm pitit mwen yo aprann li, nou konn fè masaj. Ah, ok. Donk, madanm nan eksplike m li gen yon pwoblèm nan senti. Donk, Pastè a t al Washington, de Washington etan kounye a pastè a, nan kòm madanm nan ap eksplike m, l ap di m ke l gon pwoblèm, mwen mwen di madanm nan, youn nan espesyalite m se fè masaj, epi madanm nan vin di m kòman m ka ede l. Li te gen de chwa lè sa, se vin jwenn mwen kòm moun ki espesyalis nan fè masaj, oubyen al kay doktè. Egzakteman. Donk mwen menm, lè madanm nan fin fè masaj la, sa te dire 2 zèdtan e plis. Premye masaj. Premye masaj la. Men m p ap ba w manti, okontrè, pastè a ka eksplike w, aprè 3 jou l fin fè Washington nan, lè l tounen, kòman l te wè madanm nan. Oh, madanm nan gon lòt tanperaman. Ah, kè kontan. Li vin souriant. Souriant. Men, ok, dabitid, èske, bon, ou di w fè masaj, e frè Bertin, èske masaj ou fè, èske ou gon kote pou sa, ou gon sal, oubyen se lakay a w, ou fè masaj la kote madanm ou ap viv, oubyen se yon lòt kote? Fò m eksplike w, tonton Bicha, e ou konnen, bagay yo pa twò, nou, se yon bagay nou fè pou n ede fidèl, moun ki nan menm legliz ansanm avè nou. Donk, e bagay yo pa twò anpil nan men nou. Donk, an jeneral, kisa nou fè? Nou di moun nan fidèl la, e moun ki nan menm legliz ansanm avè nou, chwazi otèl selon gou l. Ah, se nan otèl nou fè masaj? Wi. Ok, men kiyès ki peye otèl la lè konsa? Kliyan. Sa vle di ke lè ou al nan otèl ak madan pastè a pou al fè masaj, w ap pale a, se madan pastè ki toujou peye? Madan pastè ki toujou peye. Ok. Men kòman pastè a, lè pastè a te vin okouran de sa, kòman pastè a te fè konnen premyè fwa ki fè ke eskonbrit la pete, paske li di madan pastè pa pale ak frè Baten, kòman li te fè okouran? Bicha, bagay sa se youn nan bagay ki deranje. Dayè, misye ap eksplike nan tout radyo, tout sesi, ap pale anpil, ap di ke madanm nan, e pou l kite frè a an repo, pou frè a kite madanm nan, pou m kite madanm nan an repo. Okontrè, se misye k pou kite madanm nan an repo. Tonton Bicha, pawòl pa pou ou, kite m eksplike w. Imajine w, depi 2015 a 2017, mwen kòmanse fè masaj pou dam nan. Mande pastè a depi epòk sa si l pa toujou wè madanm ni kè kontan, madanm ni te konn soufri de tèt fè mal, madanm ni pa janm soufri de tèt fè mal, madanm ni pa janm gen strès, pa janm, dayè, 3 semèn de sela, gon pizza madanm nan te pote nan kay la, pepewoni. Pepewoni. Wi. E èske lè konsa, kòm ou toujou an kontak ak fi a nan telefòn, daprè sa pastè a di, pastè a te manje nan pizza a? Pastè a manje 5 tranch. Nan 6 tranch nan pastè a manje? Nan 6, 5 tranch. Dam nan, li fèk fin manje l, li rele m. A ben, sa vle di, pase, ou peye pizza, epi pastè ap manje pizza? Se sèl bagay m te peye, wi. Dam nan peye otèl la, m peye pizza a mwen menm. Ok, men, an tou, ou gen lontan ou di w ap bay madanm nan masaj nan otèl, jan ou di a. Sa fè konbyen, èske ou ka kontwole konbyen seyans masaj ou bay deja? Bon, nan masaj, nan premye masaj yo, paske aprè, dam nan te vin tèlman kontan, m te vin mete, nou te vin chanje masaj yo ant masaj enkonplè e masaj konplè. Èske ou ka esplike nou masaj konplè e masaj enkonplè, epi èske se masaj yo sa k rad ou ba madan pastè a li? Bon, masaj pa janm fèt a rad, Bicha. Kote ou janm tande masaj fèt a rad? Li pa fèt a rad, se masaj m ap fè pou moun nan. Lè w di w masaj, masaj konplè a, gen de lè ou retire pati anlè a, ou kòmanse manyen. Se yon bagay ke m fò ladann anpil. Dayè gade men. Sispèk sa bon. Ou fè gwo eskandal sa nan televizyon. Se yon bagay ke m fò anpil ladann. Gade sa depi sou gran papa m. Se bagay nou fò anpil. Donk masaj konplè a ou retire anlè a, men sa ka rive ou retire anba tou. Non, masaj nòmal la. Men masaj konplè a, lè moun nan mande w masaj konplè, ou retire ni anlè ni anba. Sa vle di ke, men èske gon pati ou rive ou pou sote, gon pati ou Pa gen anyen pa sote. Bon, pas, antanke pwofesyonèl, ok, ou, men m ap di pas, bon, ou te ka pas tou, paske se paske ou pa t kontinye lekòl teoloji. Se lavi k fè m pa kontinye, lavi. Èske ou fè diskriminasyon? Èske lè w ap fè masaj, ou fè masaj pou gason ou ba fi masaj? Oh! Non, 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 pa gen bagay konsa, Bicha, monchè. Pou fi sèlman. Dayè, depi nan gran gran paran m, jan m t ap eksplike w la, e Se fi sèlman. Pa gen afè gason. Non, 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 non. M pa fè diskriminasyon, men se pou fi sèlman. Dayè se yon bagay ki soti nan ras mwen, se pou fi sèlman m fè masaj. Oh, se pou fi sèlman nou fè. Sa vle di ke, èske, apa de madan pastè, èske gen lòt fi nan legliz la nou konn fè masaj pou li? Oh wi, pastè. Oh wi, okontrè, se menm medam sa yo ki eksplike madan pastè ke gon frè nan legliz la ki fè masaj. Si m pa twonpe m, m kwè m fè masaj pou ant 6 a 8 deja. Men se bèl bagay pastè. E sa k fè pastè a di w ap kraze legliz la wi. Li di sa, li di w ap kraze, nan videyo a, li di konsa ke frè Bèten w ap kraze. M pap ba w manti, se youn nan bagay ki fè m mal anpil. Se sa k fè m ap kite bagay sa. Paske se yon rann sèvis ki bay chagren. Pastè a te sipoze peye m. Paske lè pastè a sòti, l al Washington, li tounen, li jwenn madanm ni, kè kontan nan kay. Pa ba l okenn pwoblèm. Pastè a depi 2015 a 2017 li wè yon madanm kè kontan nan kay, timoun al lekòl alèz, tout moun kè kontan, pa janm gen estrès. Pastè a dòmi alèz, li leve maten, l wè madanm ni ap priye pou li, li panse se konsa. Pastè a pa janm gen tan pou madanm nan, se pati, senti madanm nan ap fè l mal, alò pou m rann pastè a, pastè a te sipoze peye m. Te sipoze peye m, Bicha. E m pa mande touche. Ou estime ke se sèvis ke w t ap rann madan pastè a. Misye te sipoze peye m, Bicha. Men e deblozay ki pete sou tout rezo sosyo yo nan bagay sa? Se malere, Bicha, pou yon bagay konsa rive. Dayè, m p ap ba w manti, bagay masaj la, m sanse bay vag avè l. Dayè, m p ap ba w manti, se youn nan bagay ki atire atansyon m, ki entèpele m, ki di m m oblije al kontinye nan teyoloji a pou m gen legliz pa m. Men si w gen legliz pa w, e medam konn bay masaj yo, bon si yo wè yo vin jwenn ou. Okontrè, y ap vini rapid. Ou pa t ap vini ou menm, Bicha? Men tande, men lè w bay masaj yo, esplike m. Pa, ok, paske fò m konn kisa ki fè madan pastè crazy konsa. Fò m konnen. Ki, kòman w fè masaj la? Ou mete nou alèz. Moun yo ta anvi wè sa tou. Yo ta anvi tande. Gen de lè m gen ti lwil. Ki lwil? Èske lwil yo fri epis? Lwil, Bicha, lwil yo fè manje? Lwil masaj. Ah, lwil masaj. Lwil masaj. Santi bon. Santi bon. Ok. Ou konprann, se sa k fè dèfwa lè moun yo fin fè masaj, ou wè ou soti nan chanm otèl la santi bon. Ok, ok. Ou retire, premyèman, gen de lè se ou k pou retire tout rad yo, pou konn kòman ou vle met moun nan. Ok. Ok. Gen de lè konn dire 2 zè, 2 zèdtan e plis. Ok. Pa egzanp, pou madan pastè, 2 zèdtan. Non, madan pastè a te dire 3 zèdtan edmi. Te gen yon premye 2 zèdtan, nou pran yon ti poz, epi nou fè yon dènye 1 èdtan edmi. Se nan bagay sa a mesye a di madanm nan fè tan deyò, vin pale anpil ekip anglè bagay. M pale anglè ke misye. Frè Bertin, m gen enpresyon ou fè tèt a madanm a pastè vire lòlòy wi. Non. Paske, Dan, ou di 2 zèdtan masaj, ou konn sa sa vle di? Sa vle di ou kraze tout zo nan kò a, e fè l tounen poud wi. Non, pa, Michel, bon, se on masaj. Ou pa kite vyann menm, vyann nan menm se miton non, se on masaj konplè m ap fè. Fò m asire m ke tout pati nan kò yo byen manyen. Tout pati, lè w di tout pati, san diskriminasyon. San diskriminasyon. Nan kò fi ou pa fè diskriminasyon. Pastè, kòmsi w ap, jan m wè madan pastè, ou la, ou la. Tout kote, Bicha, se pa sa. Bon! Enben, tèt on fi pa mal pou pati. San viza, san paspò. Tout sa k byen pou on moun, tèt li ap pati, l ap renmen l. Sa vle di ke on moun ki gen madanm a w, si m byen konprann leson, mesaj ou vle fè pase a, se fè kè madanm a w kontan. Wi. Andedan kay, pou li pa chache anyen deyò. Anyen deyò. Sa se yon gwo mesaj. Ou konprann? Dayè pastè a pa t konprann bagay yo, dayè okontrè, pastè a sipoze pran sa kòm leson. Paske mwen menm, lè yon frè ap ede w pou kenbe fwaye w, pou pèmèt pou madanm ou kè kontan, ou pa sipoze avili ni frè a ni madanm nan. Paske se yon sèvis mwen rann pastè a. Non men yo di m ke gen pati nan Bib la, gen vèsè ki di ke se gason ki gen kontwòl e gason ki gen kontwòl e fi. Non, Bicha, 1 Korentyen 11 vèsè 3 di l'homme est le chef de la femme. Wi. Men se pa jan mesye a te fè l la. Se pa konsa. Bicha, e pa konsa. Ou pa ka pa avili madanm ou nan mitan lari, tout kote ap pale anpil pou tèt yon moun k ap rann madanm ou sèvis. Epi bon gade apre, yo vin rekonsilye. Wi. Bon, ou te konnen ou ta pral rekonsilye a madanm ou, gade bagay, epi w ap fè la, w ap avili l. E poutèt, Bicha, m p ap sèmante, men an verite, Bondye, m p ap tounen legliz la ankò. Bon, si w tounen legliz la, w te ka kraze l nèt plis, paske jan bagay la ye la, paske nèg la, si l fin, l achte sak siman pou l bati legliz la, pou w fin kraze l konsa tou. Epi w medam yo renmen masaj patikilye w di w fè a. Non, yo renmen l. M p ap ba w manti, Bicha, yo renmen l. E m fè l byen. Ou fè l byen. M fè l byen. M fè l byen, w mèt mande yo. M fè l byen. Men, Pastè Bertin, ou pa pè pou medam yo pa tankou matlòt, antre yo tou, kòmsi pou nan diskisyon, paske Non, se kliyan yo ye, se pa matlòt, se kliyan yo ye. Ah, se kliyan? Se kliyan. Sa vle di ou gen madanm nan kay, yo se kliyan? Wi. Wi, kliyan. Ah bon? Kliyan. Kliyan. Sa vle di madan pastè a se yon kliyan tou? Bon, e travay m ap On kliyan k pa respekte tèt a l? Se travay m ap travay, li kliyan m. On travay w ap travay? Wi, m ap travay li. Bon, ki mesaj ke w ta voye bay tout, bon, m pa ka di pastè, tout moun ki marye nan kay, sitou gason ki mèt kay yo, ki gen madanm a yo, ki mesaj ke w ta voye ba yo, si popilasyon ap gade w, y ap tande w? Mesaj m ta renmen voye bay tout moun k ap gade m, ikonpri pastè a tou, lè ke w ap viv a yon moun nan kay, gade kisa l renmen. Pa kouri jije l sou defo l, men gade kalite l e gade sa k fè l plezi tou. Paske lè w, gen dwa se yon ti masaj ke m aprann byen ki ka fè l plezi, ke w ta sipoze konn fè tou. Ou pa chwazi konn fè, epi ou menm w ap avili madanm nan. Mwen menm kite m di w sa, aprann fè madanm ou plezi, aprann fè kè l kontan, si se yon ti krèm, si se pizza l renmen, achte pizza pou li. Sitou madan pastè genlè renmen pizza anpil. Oh, anpil. Plizyè fwa, wi, m achte pizza. A, plizyè fwa? Plizyè fwa, wi. A, pou ou di lè w achte pizza, se pastè a ki plis manje? Non, e de fwa sèlman. Ou mèt kontinye ak mesaj la. Donk, si se pizza l renmen pa, si se pizza l renmen, w achte pizza. Si se ti krèm li renmen, si se flè tou lè w ap antre lakay ou, sa p ap deranje anyen w pote yon ti flè pou madanm ou. Si w pa vle achte flè tou, ou ka tou plante yon jaden flè nan lakou a, lè w bliye achte an antran, ou tou pran yon grenn ou bay. Wi, wi, egzakteman. Men toujou asire w ke w fè madanm ou plezi. Fè madanm ou plezi. Donk, èske sa rive ke apre tout sa ki sot pase a, onètman, kòm jan eskonbrit la pete, Facebook bloke, Juno 7 sezi, e jiskaske nou oblije fè lemisyon an ak ou la, paske Juno 7 tèlman pa lage m la, nou oblije fè lemisyon an. Èske kounye a la, ant ou menm e madan pastè a, nou dozado? Bon, mwen menm pou m evite ke kreye pwoblèm ant pastè a avèk madanm ni, m evite rantre nan kontak ak madanm nan. Dayè se youn nan bagay ki tou fè m tou pa anvi fè masaj, ba, fè metye sa ankò paske e rann sèvis bay chagren. Bicha m pap ba w manti, depi lè bagay la pase a, ou wè e frè legliz mwen ye, se depi avan yè se kou. Bon si se pa yon wiski Blackstone ke m goute. M pap ba w manti. Lè m ap envite w la, nou fò m serye ak ou wi, lè m ap envite w la, m di Jino, a, frè Bèten, dèfwa lè w wè i, sitou si i sou masaj, i bwè ti wiski, i pa gen lòt wiski i bwè, se Blackstone wi. Okontrè, i di m konsa, pou m vin ak, ou konnen se moun bon gou yo ki gen nèg Leyogàn nou ye, nou konn kann nou. Enben, nou vin ak ti Blackstone nan. Kòmsi w te konnen, wi. Ah, enben, ok. Piga moun yo N ap di moun yo, se pa piblisite, e Blackstone nan, i bon vre. Li gen lè fè moun fè bon masaj. Bon, enben, e pandan n ap fè konklizyon an, mwen menm, yonn nan bagay ke m ta ka di tou, yon moun ki madanm nan kay, ou renmen, ou mèt bwè, bwè kantite w vle. Yon moun ki madanm nan kay, ou se madanm marye ke w ye, ke w ak pastè, ke w ak patikilye, li toujou bon pou kapab rèspèkte tèt a w. Pa nan soti ak moun, pa nan pran masay, pa nan rèstoran ak moun. Paske nan ale nan rèstoran ak moun, antanke fi, ou gen dwa fè gason konfyans se vre, men sa ka rive tou ke moun nan pran yon bagay, li pale ak sèvè a, li fè mete yon ti likid, yon ti gout bagay nan sa w ap bwè a, ke w pa menm konnen si w bwè l. Epi w entatad. Ou konprann sa m vle di w la? Si se nan otèl ou ye, anpil bagay ka pase anndan otèl la. W ap rive lakay a w, ou p ap menm konnen sa k te pase w. Toujou respekte tèt a w. Le mariage, c'est le mariage. Bon, menm lè se yon mennaj ke w te genyen, evite sòti ak lòt gason. Paske gason an, li toujou inosan. Konprann? Sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Pa ouvri baryè, respekte tèt a w. Ke w se madan pastè, ke w se madan komedyen, ke w se madan Jino 7, ke w se madan Aki James, kenpòt moun. Respekte tèt a w. Ou konprann? Enben, pastè, anfèt, m ap kore w. Aswè a, aswè a w p ap bay masaj, si w jwenn w ap pran. Bon, m fè yon ti poze semèn sa a. Men kliyan yo toujou la, wi. Ou fè yon ti poze. Enben bon, madan pas ak tout pas, se te mesaj sa nou te voye pou ou. Pwoblèm nan fini, reviv ak madanm a w. Ok, madan pas, pran leson, mesye pas, evite tou pou pa di gwo mo, paske lakolè a se yonn nan pi gwo peche ke Bondye pa vle, kenbe la. N ap bwè tout boutèy la nèt. Enben, se te yon envitasyon Juno 7 ak Bicha Show. Enben, frè Bèten, m panse ou te DJ Bèten, wi, paske lè y ap di Bèten, m panse se te. Enben, ok, frè m. Bon, on bagay.